Paske premyèman, m ap eksplike w kisa ki yon pè. I'm explaining to you what a father is. Paske sèjousi, Because nowadays, w a di pè espirityèl vin tounen yon mòd. Spiritual fathership is like a trend. Tounen yon mòd. It's like a Tout moun di konsa, Everyone entèl, se mon pè espirityèl. Li so, Èske w konn sa sa vle di yon pè espirityèl? Èske w konnen ki sakrifis ki konekte ak sa? Èske w konnen ki pri k avèk sa? Donk, yon moun fèk parèt avèk ti pantalon l byen sere, ti chosèt li, ti bagay li, ti pèmanant li nan tèt li, misye ap mache, l ap pwofetize, epi w ap di se mon pè. Èske w konn sa sa vle di, un père spirituel? What a spiritual father means? Èske w konn sa vle di? Do you know what a spiritual father means? Premyèman, pour être un père spirituel, To be a spiritual numéro father, un, number one, il y a un sacrifice. There's a sacrifice to be made. Donc, il y a un appel qui est donné. There's a call given. Fò moun sa, avan w rele moun sa pè, Before you call fò w konn that person father, jeneyaloji l byen. You have to know his background well. Èske w tande sa m ap di w la? You hear what I'm saying? Avan w al rele yon moun pè, fò w konn jeneyaloji l, fò w konn istwa l byen. You have to know his story well before you call him a father. Paske toutalè m pral eksplike w sa, lè w rele yon moun pè, when you call somebody a sa vle di spiritual father, ou antre nan alyans ke moun sa fè. You go into the covenant the person has Premyèman, already made. Fò w si pou konnen avèk kiyès moun sa fè alyans. Sure, whoever he made the covenant with. Come on, come on, come on. Alò, toutalè m ap eksplike w sa. Fò w konnen avèk kiyès moun sa fè alyans, paske lè w rele l pè, ou antre nan alyans moun sa fè. Premyèman, ak kiyès li fè alyans? Dezyèmman, ki alyans li fè? What covenant has he made? Donk, avan, fò w asire w. You have to make sure. Ou pa tonbe sou yon moun konsa. You don't just stumble on someone like Epi moun nan that. di de twa pawòl. And the person says two or three words. He said, "That's my spiritual father." Faites attention. Be careful. Est-ce qu'on est ensemble? Si w avè m, di glwa. If you're with me, say glory. Ok. All right. Nimewo 1. Number one. Kiyès ki yon pè? Un père. Who is a father? A father Se nimewo 1. is number one. Quelqu'un qui a reçu un appel de la part de Dieu. One who has received a call from God. Et qui a consenti des sacrifices And who is willing personnels to make personal sacrifices pour répondre à l'appel. To answer that call. Paske lè Bondye rele w, Because when God calls ou pral you, bezwen mete de kote you're gonna need to tes put aside propres visions, your personal tes propres ambitions, visions, your personal tes propres ambitions, projets, your personal tout bagay ou te vle al fè nan lavi, everything ou menm ou te gen, that you wanted to do in ou te life. kòm anbisyon pèsonèl, You had fò personal mete ambitions. tout au pied de la croix pou krisifye. You have to put them all at the foot of the cross Epi and pou di, crucify Bondye, them se all. nan pwojè Say, pa w la. God, I'm gonna line up to your plan. Èske nou avè m, hein? Are you with me? C'est quelqu'un qui a reçu l'appel It's someone who's received the call, et qui a consenti des sacrifices, menm jan avèk Abraham, who consented to make sacrifices just like Abram, who was willing to make the call, to answer the call. Quand il répond à l'appel, When he answers the call, Dieu va lui donner une vision. God will give him a vision. Èske w remake Bondye rele Abraham nan Jenèz chapit 12? Have you noticed in Genesis 12? Men Bondye pral ba l yon vizyon nan Jenèz chapit 15. God called Abram, but he given the vision in Genesis 15. Lè l rele l la, When God calls se pa lè sa l ba l vizyon. him, that's not when he gives him the vision. Anpil fwa Bondye ap rele w. Oftentimes God will call, God Men will lè l call you, rele w, but when he calls you, li kite w nan flou. He leaves you in the dark. Ala bèl sa ta bèl. How wonderful Si it lè would be Bondye te rele w, if God called li te montre w tout bagay he klè. showed you all the Aprè details 3 an, w ap clearly. fè After adwat, 3 years, you aprè go to 4 the an, w ap right. fè agoch, After 4 aprè years, you go to the Non, left. e pa konsa Bondye No, fè. that's not how God Lè does it. Bondye rele w, When God calls you, Bondye rele w, God calls you, epi l kite w nan flou. and he leaves you in the dark. Va-t'en de ton pays, Go de ta and leave patrie, your country, your dans le family, pays que to je the te land that I will show montrerai. you. Menm non peyi a l pa di. He doesn't even tell the name of the Pandan w ap country. mache, While m you're va montre walking, w, I will je show te you, montrerai. I will show you. E sa k fè avèk Bondye, That's why with fò w gen God, lafwa, you have to w ap have fè faith. sakrifis, You men will w make poko wè sacrifice, but you don't kote w know where ou poko you're wè kote w prale. going. You don't know where you're going yet. Bondye ba w vizyon an aprè God will ou give you fin a vision reponn a lapèl e non after pa you avan. answer the call, not before. Se sa k fè anpil fwa, That's why gen moun ki vin kote m, oftentimes, some people epi come di, to me. Pastè Greg, They say, m "Bishop santi Greg, Bondye rele m, I feel li God vle called sèvi me. avè m, He wants to men m pa use konn me. kisa l vle m fè. But I don't know Bagay what he yo pa wants me to klè do. pou mwen. Things are not Bondye clear pa for ban m me. direktiv. God didn't Bondye give me pa a directive. li pa ban m anyen de espesifik. He didn't give me M konnen l vle any specific sèvi order. avè m, m pa ka wè. I know the verses Jeneralman, ki repons mwen bay? Generally, M my di konsa, answer is, ou menm ki pa ka wè anyen, If you can't ou see santi Bondye clearly, rele w, you feel God calls you, sèvi kote w ye a. Serve wherever you are. Ou pa tande sa m di w la la? You didn't hear what I said. Sèvi kote w ye a. Serve wherever you Sa are. w ka fè a, Whatever you fè l. can do, do it. Ah, Come on. lè Bondye te rele m dans le ministère, When God called me into avan, ministry, m pa t konn kisa before, Bondye ta pral fè. I didn't know what God Èske w tande was sa m ap gonna di a? do. Do you hear what I'm Men m te saying? mete tèt mwen disponib. But I made Lè m t ap myself leve available. legliz, When I was growing m te up in fè church, école du dimanche, I did m te Sunday chante nan school, koral, I sang m in te nan choir, netwayaj, I was in m te cleaning nan si, ministry, m I te was in nan this, sa. I was in Epi that. se pandan w ap fè diferan It's while bagay, you're doing the ou different mete things, tèt ou disponib, you make yourself epi available, pandan w ap sèvi and Bondye, while you're serving Bondye God, klarifye God will sa l vle fè avèk clarify lavi w. what he wants Si w to do konprann through sa m your di a, life. di glwa. If you understood what I said, say glory. Si w santi Bondye vle itilize w, mete tèt ou disponib, pwen ba. Make yourself available, period. Poko ap di konsa, m bezwen wè egzakteman. Non, non, non. Pandan ou mete tèt ou disponib. Lè Abraram kite peyi l, kite fanmi l, kite kay li, epi l mache, li mete tèt li disponib pou Letènèl. Kounye a, Letènèl di w reponn. Kounye a, m ap ba w vizyon. Èske legliz avè m? Èske legliz avè m? Kounye a, l ba w vizyon. Lè w fin reponn, kounye a, l kòmanse fè bagay yo klè pou ou. Men fò w reponn avan. Fò w reponn avan. Letènèl pa nan afè fò m wè pou m kwè. Letènèl pa nan fò m wè pou m kwè avèk moun. Se pou w kwè pou w wè. Ah, se pou w kwè pou w wè. Ou pa tande sa m di w la? Se pou w kwè pou w. Donk, li fè apèl. He makes the call. Suiv mwen byen, wi, la. Follow me carefully. Quand Dieu veut faire de grandes choses, il appelle un homme. When God wants to do great things, he calls a man. Quand cet homme répond à l'appel, il lui donne une vision. Gade Jenèz chapitre 15, vèsè 5. Genesis. Letènèl ki bay vizyon. The Lord gave the vision. Letènèl bay Abraram yon vizyon. La Bible dit, Genèse chapitre 15, verset 5. Genesis 15, verse 5. Après l'avoir conduit, il a dit, regarde vers le ciel et compte les étoiles, And count the stars, si tu peux les compter. If you are able to number them. Et il lui dit, telle sera ta postérité. So shall be your descendants. Letènèl rele Abraram. The Lord called Abram. Li di, regarde vers le ciel et compte les étoiles. And count the stars, si tu peux les compter. If you are able to number them. Évidemment, ou pa kapab. Evidently, Telle sera ta postérité. So shall be your descendants. Abraram fin reponn. Abraham answered. Kounye a, l ba l yon vizyon. Now God gave him a vision. Li di, gade etwal. He said, look at the stars. Mentnan, men sa w bezwen konnen. Now, here's what you need to understand. Kòman m fè konnen ke yon vizyon, How will I know that a vision, èske l sòti de mwen oubyen l sòti de Bondye? If it's of me or of God? Youn nan gran siy One of the greatest signs k ap ede w diferansye ant vizyon pa w e vizyon Bondye, that will help you differentiate between your vision and God's, se ke jeneralman vizyon Bondye pa fè sans. Is that generally God's vision does not make sense. Ou pa tande sa m di w la? M di w jeneralman kisa vizyon Bondye? God's vision. Si w wè l twò lojik, si w wè l byen fè sans, li byen mache, li nòmal, ou ka eksplike l. Sa, se afè pa w, se lèzòm k ap regle. Se lèzòm sa. Sa se lojik ou k ap travay. That's your logic at work. Kòman yon nonm, How could a man, kòman yon nonm, how could a man, ou leve, you woke up, ou di l gade syèl la, you tell him, look at the gade valè etwal li genyen. Look at the sky. Èske w ka konte yo? Can you count them? Epi kounye a li di, si w ta ka konte etwal sa yo, se konsa pitit ou pral ye. So shall your children and descendants be. L ap montre l dè milyon detwal. Show them millions of stars. Epi l di, men kòman pitit ou. Pandan sa l gen 25 an, l poko gen. There's 25 years passed, he has not had one child yet. Non, pa 25 an, non. Nèg la pral kouri, li sou 75 an, nèspa? Li poko gen grenn pitit. Not even one child yet. E l pral fè 25 an ap tann. He's waiting 25 more years. 75 years. Ou tande sa m di w la? You hear what I'm saying? Li 75 an, li poko gen grenn pitit. 75 years old, not even one child yet. Epi Bondye ap pale l de milyon talking about millions de pitit. Of children. Lè Bondye rele w, When God calls you, lè Bondye ba w yon vizyon, when God gives you a vision, vizyon Bondye pa janm fè sans. God's vision never makes Vizyon Bondye pa janm fè sans. God's vision never Paske si l fè sans, ou pa bezwen lafwa. Si l fè sans, ou pa bezwen lapriyè. Si l fè sans, ou pa bezwen depann de li. Si l fè sans, ou pa bezwen chache l. Si l fè sans, ou pa bezwen l la. Vizyon Bondye pa janm fè sans. Fò l pa fè sans pou ka gen wout pou Bondye aji. Se lè l pa fè sans, epi kounye a Letènèl di m gen espas pou m aji. Si w konprann sa m di a, di glwa. Yon pè, A father, se yon moun ki resevwa yon apèl. Is someone who receives a call. Se yon moun ki resevwa yon apèl. He's the one who receives the call. E ki reponn a yon vizyon. And who answers to the vision. Li resevwa yon apèl. He receives the calling. Li reponn a apèl la. He answers the call. Epi kounye a Bondye ba l yon vizyon ki pa fè sans. God gives him a vision that does not make sense. Yon vizyon ki pa fè sans. A vision that doesn't make sense. M sonje lè n fèk kòmanse Tabènak de Glwa. I remember when we first started Tabernacle of Glory. Lè n fèk kòmanse Tabènak de Glwa. When we first started Tabernacle of Glory. Bondye di m lè w ap ekri. God told me when you're writing down the vision, Ekri. Write down 25 000 moun. 25,000 people. M sonje lè sa. Lè sa nou apeprè 12. We were about 12 members then. Apre sa, nou vin grandi, apeprè yon santèn, eksetera. We were at 100. Epi kounye a, lè sa, bon, nou potko menm rive nan santèn nan menm. We didn't even reach 100 yet. Depi lè nou te 12, depi lè n ap rankontre anndan kay. When we were meeting in the houses. Bondye di m konsa, w ap ekri. God told me, write down. Tabènak de Glwa ap gen 25 000 moun. Tabernacle of Glory will have 25,000 members. 25 000 moun. Mentnan, men sa m ta renmen w konprann. Here's what I want you to understand. Jodi a, li fasil pou moun panse jodi a, vizyon an konsa. It's very easy Men lè w gen 12 moun, lè w gen, lè w se yon lidè, when you're a leader, ou se yon pastè, and you're a pastor, ou gen 12 moun devan. 12 members before you. Epi w ap di yo sa se yon legliz 25 000 moun. Repete 25 000 moun. Repeat, 25,000 members. They could see that. Yo gen dwa pa di w anyen pa respè pou ou, men yo wè 12 moun ki la, w ap di 25 000. People, you're saying 25,000 members. Men nou menm, but we, nou dokimante. Lè n gen 12 moun, nou dokimante. Nou se yon legliz 25 000 moun. That we're a 25,000 member church. Èske w tande, èske w tande sa m di a la? Did you hear what I said? Nou se yon legliz 25 000 moun. We're a church of 25,000 members. M pa janm bliye yon sware. I never forgot a night. Nan Tabernacle de Gloire ke nou te genyen. At TG that we had. Nou gon sèvis n ap fè. We were having a service. Epi n fè pwomosyon pou sèvis la. And we promoted the service. Pou moun vini. For people to come. Et cetera. On dimanch swa. On a Sunday night. Nou fè pwomosyon. We made promotion. N ap atann nou aske moun vini. Advertisement. We are expecting people to come. Lè sèvis kòmanse. When the service started, Lè sèvis kòmanse. When the service started, M vini. I came. Epi m gade. And I looked. M al nan sanctuary la, epi m gade. I went to the sanctuary and I looked around. Te gen mwens ke 10 moun. There were less than 10 people. Non, lè sa a, nou, se te yon bò legliz la ki te ka pran apeprè 200 moun. On one side of the church, Nan apeprè 200 moun, 200 chèz la. We had 200 chairs there. On dimanch swa. On a Sunday night. Gen mwens ke 10 moun. There were less than 10 people. Ouh, lè m gade travay m sot fè. Man, when I looked at all my labor, M gade wè se di, gade, m rete m gade legliz la, lè sèvis la pral fini. At the end of the service, M rete, m santi m ta vle kriye. I felt like crying. E m pa janm bliye sware sa. And I never forgot that night. Bondye di m al pran yon kamera. God told me to take a camera. Epi fè foto chèz sa yo. And take a picture of the empty chairs. Paske gon jou Tabènak de Glwa gen pou l gen dè milye de moun. Because one day TG will have millions of people, members. Li gen pou l gen dè milye de moun. Thousands of members. Men w a sonje sware sa lè w pa t ka gen 10 moun. Remember the night you couldn't even have 10 people, barely. Maten an, m fè yo sot ban m ap, yo, m fè yo apèn sot ban m rapò HP nan moun nou gen nan HP sèlman. This morning I had them give me the report of just HP members. Nou gen plis ke 39 000 moun nan HP. We have more than 30,000, 39,000 members in HP alone. M pa di w pou moun k ap vin legliz dimanch maten, non, m di w nan HP sèlman 39 000. I'm talking about HP, 30,000, 39,000 members. Men fòk gon moun. Somebody. Lè w a 12 moun. There had to be somebody when you were at 12 members, ki pou ka fè figi l byen di. To make Epi pou nou di nou dè milye, nou dè milye. M deklare sa w deklare sou lavi w gen pou pase. M deklare pawòl ou deklare gen pou pase. M deklare sa w pwononse gen pou pase. M deklare sa w di gen pou pase. Leve men w anlè, di glwa! Di glwa, glwa! Di glwa, glwa, glwa!